Kèt mesye, de paten m boste la man, pou kò m la man. Shit man. Si manzè di m konsa l ap vin ban m bri nan swit la la man, m pa gen kontwòl li menm non. Oh, a pa tande sa menm, manzè ap vini. Shit, gason manzè. Fuck. Yeah. Kòman w ye? Chita, chita, pale. Babe, ban m di w bagay cheri. Ay, se de paten m just poze m la, m oblije, m ap tann ou epi m pa wè w, ok? Sa fè m santi m raz anpil. Ay di lè m ap imajine avè tèt mwen, mwen santi konsyans mwen ogmante mwen nan vi m. Pandansetan ke m chwazi renmen w pou n fè yon bon vi, but ou pa janm chwazi mete m alèz nan kèlke de bagay ke mwen te gen pou m di w pou mwen ba yo oserye. M ta renmen konnen si w ba yo oserye, but li gen yon patnè ki di m konsa but ou gen bon mennaj. Èske w ba yo oserye cheri? M gen mennaj. Men pandansetan ke w di m ou gen mennaj, poukisa ou oblije ap oblije ou chwazi ke ou vle twonpe m? Epi tou ou te chwazi m. Pandan m ap di sa cheri, but m pa ta vle pou mennaj ou te ka chwazi, but epi li ta vin konnen sa te ka ba l pwoblèm. Epi pandan m di sa, li gen yon ti pwotèj nan zòn nan, m pa vle pou misye te ka konnen ou misye te ka chwazi kite w poutèt sa non cheri. Non, m te di l se ka yon zanmi m prale. Kèt mesye, sa e pa madanm Mayko a menm. Sa manzè mete di la, li fidèl a Mayko men, epi se li menm k ap twonpe Mayko ansanm avèk Black Izo. Yo, Oh, sa gen la Mayko menm? Sa gen la frè? Kòman sa ye menm? Kòman sa ye kolòn? Poze menm. Bay kontwòl de blòk non frè. Maten m sou wout la baz la, m pa fè tchwè non papa. Se vre menm. Yo menm, ann kite koze sa menm. Jan w pran pòz ou m alèz a Mayko menm, e ou menm k ap fè Mayko sa menm. M pa fè misye anyen, se kolòn ki sa m fè l. Ou ansanm a madanm nèg la menm. Ah, monchè, ou pa sipoze fè sa. Yo menm, chak moun ka fè sa. Se ou ka eseye pale avè l pou l konprann. Pa gen sa, sa pa anyen ou di m la anyen menn. So, imajine w, misye se zanmi m, lòt la se zanmi, e non plis m konnen w te ansanm avèk lòt la anvan. E pa sipoze konsa menn, yo, ou sipoze aranje w frè. Sa pa anyen. Dayè nèg la e patnè w li ye menn, ou pa sipoze konsa menn. Se èske se ou ba yo kote li ye bebe? Non. E poukisa ou oblije fè sa? Tripotay ou ye wi menn. Tripotay ou ye frè. Mwen pa ba w manti baz. Mwen, sa m te ka di, monchè, bagay yo pa sipoze fèt konsa, bagay nèg la e patnè w li ye baz. Mwen m pa di w m ap di sa non, men. M pa konn si misye pa sou wout la, la bay sa, sou wout la gen kontwòl ou la bay sa, ou pa sipoze fè sa, dayè nèg la e patnè w li ye papa, ou pa sipoze konsa frè. Anben frè pull up, m gentan konnen genlè egri egri la frè, mwen pull up frè. Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm. Pull up frè. M gentan konnen m konn se yon egri man nou ye menn. Dakò. Respekte w frè. Si la kay la m pa jwenn madanm mwen jwenn se byen menm. Ou pran nan lari a la, la toujou bay ba ti fanm sa e fanm ki gen bèch chire. Madanm mwen. Wap bay lòj pou fanm sa menn epi se konsa misye ap manzè ap tranpe la a Black Izo menn. Menm nan wout la map pale de ou la frè. Yo menn. Mwen tèlman fache la menn. Sa w genyen menn? Se mwen m sot travay menn. M rive lakay la m pa jwenn ni madanm mwen m pa konn kote l fè menn. Ou pa jwenn madanm mwen lakay la? A si m di w yon bagay ou pap kwè frè, ou pap kwè monchè. A monchè bay telefòn bay. Ou pa sipoze konsa menn. Wè menn, ou pap kwè m. Wè pandan map vin sou wout la la baz. M pap baw manti m wè se madanm ou kanpe a Black Izo. Se kòmsi se 2 moun kap bo frè. Manti monchè Black Izo pap fè m sa. Epi anplis madanm mwen pap fè m sa tou. Jan m fè madanm mwen konfyans. E vre? M tèlman fè l konfyans menn. M pa ka di w ankò menm. Wè baz. M pa kwè l tap fè m sa, m pa kwè nan pawòl sa. Ou wè pou m ta kwè nan ou, fò w ta montre m. Ah m pa kwè ou sa. Kot prèv? Kot prèv? Yo. Fò w ta ban m prèv monchè menn. Bon m di w wè madanm mwen. M tèlman fè l konfyans menn. M pa konnen menm. M pa. Yo, wè ban m prèv la wi menn. Yo, kouzen mwen, m pap ka al avè w non baz. Wè w ap fè ti moute bò kay ble a la baz, epi kon w rive, w ap wè kot de moun yo chita ap pale. Men w pap di se Kay ble ki fè fòje a devan la. Non monchè, depi w rive la, w ap tou wè l menn. W ap tou wè l. Mèsi pou nou. Respè, respè. Yo, ou t ap bliye telefòn ou frè. Pa gen pwoblèm. Mwen santi m dezole la, mwen lakay mwen, m pa madanm mwen menm. Oh! Sa e pa madanm mwen menm. Sa gen la kolòn. M pa kolòn ou menm. Poukisa? Kisa m fè w? Bon ak madanm mwen kolòn mwen. Si w te konnen m pa ta janm ak madanm mwen menm. Ou pa menm konn fè lanmou menm, ou pa menm konn fè anyen menm, kounya la wap vin pale la, sa w konn fè? Shit man.